Dieu, quand la nuit sombre voile le ciel et l'horizon, jamais là-haut ne règne l'ombre. Ou di w bezwen m, wi. Bon, cheri, ban m di w, avèk yon pil eskiz, m ap di w sa. E, ou konnen fi m te gen, m te di w ki te mouri a? Wi, ou te di m sa deja. M te gen yon ti pitit fi avè l. Maten an la, e mwen soti, mwen vini avèk li lakay la. Men m konnen w t ap dòmi, m pa t vle leve w pou deranje w. Men ti pitit la la, m pa ka pa fè w konnen fòk mwen prezante w li pou fè w konnen m vin avèk li la. Ou wè yon pitit nan kay la, mwen avè w nou ansanm la, bon m vin avè l, m vle ke pou w viv avè l byen pou mwen, kòmsi e pitit ou. M pa konprann sa w di a. Ou pa konprann sa m di a cheri? Bon, jan m pale avè w la a, ou pa konprann sa m di a, e m mande w anpil eskiz. E pa bliye, m te toujou di w sa, mwen gen yon pitit fi. Si m te nan kache avè w, sa se yon lòt bagay. Nan blag wi oubyen bagay serye w ap pale la? A sa di ke ou wè m janm konn fè blag? Lè n ap fè blag, n ap fè blag. Antouka sa w ap di m yo youn pa enterese m. Ban m di w yon bagay. Pa bliye ke ou marye. Ou pa bay maryaj ou a valè. Si m nan kay ansanm avè w, m se madanm ou. Ou gen pou ou pral chèche pitit ou andeyò, ou gen pou fè chita pale avè m pou di m ou pral chèche pitit ou pou vin viv avè nou nan kay la. Kòm sa w di m yo, yo pa enterese m. Dayè, ou di m ke pitit ou nan kay la avè w, se pa pou mwen. Nou marye, se pa sèl ou menm. Se pa sèl ou menm ki reskonsab kay la. Mwen menm tou, m reprezantant ou. Ou ta sipoze pale avè m avan ou nik pran pitit ou an, paske ou pa ban m valè mwen menm. Ou konnen m te gen pitit depi avan m marye ansanm avè w, m te gentan di w sa. Ou konnen pitit la, li pa gen manman. Se mwen k manman l, se mwen k papa l, m pa ka lage l. Se yon pitit fi l ye. M pa ka lage l pou kont li. Fòk mwen pran l pou m ede l. E m te gentan di w sa avan. Kounye a la, ou pa ka di m si m vin avèk li la, ou pa konnen m. Paske ou konnen m te gen yon pitit fi. Bagay konsa pa enterese m, oke? Li te nan men grann li, timoun nan te alèz nan men grann li andeyò. Ou santi w twò alèz, ou voye chache l. Antouka, sa w ap di yo youn pa enterese m. Afè pitit ou, m pa konn afè pitit ou. Kòm se ou k mèt kay la, se pitit ou k mèt kay la. Kite l la non. Ou mèt kite l. Yon sèl bagay, m ap byen sèvi avè l pou ou. Kiyès k ap rele w konsa? Sa pa enpòtan. Telefòn nan ap sone, pran l. Sa pa enpòtan. Ou pa gen pitit ou mennen nan kay la la, sa pa enpòtan. Oke? Antouka, good morning! Vini, vini m pale w pitit mwen. Salye matant ou. Ki moun ki matant li an? Li pa konn matant li yo? Vini bò isi pitit mwen. Ou wè ti pitit sa? Se li k premyè pitit mwen. Se li k premyè san mwen. E pa bliye m te di w sa, m di w mwen gen yon ti pitit. E manman n mouri, m panse ke ou t ap di m bon e pa gen pwoblèm, ou mèt kite l la, n ap viv avè l byen. Ou wè m byen viv avè w. Ou konn sa k pase? Sa w di yo ryen initil pou mwen. Ou bliye si se manman l ki fè m pa gen pitit? Ou bliye? Antouka, degaje w a pitit ou, m pa konn afè w. Je m la, m ap gade l, m ap wè l. Pitit mwen, pa bay tèt ou pwoblèm. Papa w avè w, kèlkeswa sikonstans lan, gras a Dye m konn lave, m konn fè manje, m konn pase. E Bondye ap ba nou fason pou nou viv, dakò? Ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt al antre e lakay la. Talè m pral ouvè televizyon an pou ou, pou w ka gade mwen menm ki tou, tande? Ok. Waw! Mesye, sa se yon gwo egzanp li ye wi pou moun k ap pran fanm nenpòt fi. Se marye a li te bezwen, m fin marye ansanm avè l, a m te di l m gen pitit. Kounye a la, si m gen pwoblèm, m gen pitit mwen vin kote m, kounye a la pou pitit mwen pa ka ret andedan. Ebyen, l ap mal sèvi avè m tou. Depi l mal sèvi ak pitit la, l ap mal sèvi m. Mwen m p ap dakò pou l ap fè pitit mwen an pase mizè. M p ap janm dakò bagay konsa. Hallelujah. Kite lemonn byen lwen ou. Vini, vini avèk nou. Talè, kiyès ki ba w ji sa w ap manje a? Pa gen anyen ki ba mwen non m grangou. Pa gen anyen ki ba w ou grangou, ou pa t ka mande? Ou sou moun twòp, m pa di w pa manyen afè m, al fout mete l kote w te pran l la. Fè vit! Epi m ale avè w si w al di papa w m pa t ba w manje pou m koupe yon zòrèy ou. Fè vit! Rapid! Ale vit! Ti frekan, ti soumoun. Apa w ap joure m? Apa w ap lonje bouch ou sou mwen? Frekan. Gade machwè tifi a. Fè vit fè mennen bèl la. M pa konn si manman w te mouri si l te kite ji pou ou. Ale, al nan chanm ou. Ti soumoun. Tann syèk. Hein, tann syèk m a papa w, m fè 20 tan a papa w. Papa w te gen pwoblèm, li te wè di l gen pwoblèm, li pa t ka gwòs mwen. Kounye a l al gwòs manman w, fiyèl manman w pete. E manman w koz m ap pase mizè. Ti soumoun. Manman w koz m ap, gade sou fyèl mwen w ap pase. W ap regrèt ou te fèt, ou te fèt, ou te kay grann ou, ou santi w pa t alèz, ou te vin lakay mwen. Ou poko pa alèz cheri. W ap jwenn avè m tou. Syero, tifi a, gade, hum, mwen k konn sa m ap fè l. M pa t dwe voye l al kouche non. Li twò alèz, ban m fè l vin chita la pito. Vin, vin jwenn mwen. Chita la ban mwen. Wè isi a, se mwen k kòmande. Jou w al foure men w nan nebèl la, w al fè yon bagay, m ap koupe yon zòrèy ou. E si w gen malè, ou ta di papa w m pa ba w manje, ou di papa w se, e m fè w lave veso, m fè w fè travay, gade, m ap touye w nèt. Ou tande sa m di w? M ap pare pou ou. Eklere sou mwen. M ap di papa m sa w ap pase m mizè ou pa ba mwen manje. Sa w konpran di? Ou konnen m pa t la, ou konnen m pa t ap vini. W ap di papa w sa? An w ap di papa w sa? Ou eklere twòp. Wè ou menm, m ap gade koupe zòrèy ou sou moun. Ou wè, si w gen malè w di papa w sa, gade m ap koupe, m ap koupe tout anba lang ou. Ou tande sa m di w? Malè avè w si w di papa w sa. Deplase, fè vit. Ale. Gade, mwen konn sa m ap fè w. Sou moun, w ap di papa w sa, w ap di papa w la. Frekan. Nya jounen jodi a m ap viv san pitit. E pwòp manman epav la wi k fè sa. Men, w ap jwenn avè m tou. Wi? Kiyès? Jezi la. Oh, antre non cheri. Gade yon zanmi m pa janm wè mesye. Kòman w ye cheri? Apa m pa janm wè w. Apa mwen pitit, chita non. Vin chita. Mwen m pa nan kontwòl ou non. M pa wè w ditou non. Pitit, ou pa wè m e pa fòt mwen. Mesye, ou konnen, nou ansanm lontan. M wè li gen yon ti pitit li pran li vin met la a, pou m ap redi chak maten m ap redi fè bwat, ba l manje, lave rad li, ti pitit la yon ti frekan li ye, ti soumoun li ye. E akoz de manman l, ou jere m t ap esplike w sa, ki koz m pa ka fè pitit. Poutèt lè papa a te renmen avè m, manman an te renmen avè l tou. Kounye a mwen m pa t konnen. Kounye a e apre y ap di m ke papa a te ansanm avè l. Kounye a la, lè mwen vin konn sa, fi a te vin goumen avè m, vin fè zen avè m, li te di l t ap touye m. Imajine w byen. Kounye a, papa a vin fache dèske l di l ap tiye m, papa a kite l pou sa. Enben, fi a te rayi m. Fi a te prèske manje m. Kounye a la, e li menm ki fè m pa ka fè pitit. E li ki fè m pa ka fè pitit. Anben, ti pitit sa w l mete la a, mwen menm m p ap ka kenbe sa pou li. Li ankadre m, se vre, l karese m pou m kenbe pitit la pou li, li p ap bon pou mwen menm. M ap tèlman fè l pase mizè, jiskaske pou l di l pral jwenn grann li. Paske e kay grann li l te ye. Men pitit la pa gen rapò a sa, yon timoun li ye, li pa konn anyen. E vre, pitit la pa gen rapò a sa. Papa te konn ap ban m ti kòb, kounye a papa de di sou. Menm, m pa konn afè pitit cheri. Dayè se koz de manman l ki fè m pa gen pitit, ou wè. Menm jan w wè m pa gen pitit la, misye pa ka gen pitit isi a pou ap manje, pou ap bwè, pou m ap lave rad sal pitit li. Ou wè, olye pitit sa ta ret la, m ap pete fyèl li. M ap pete fyèl li, bon, m ta prefe si m pa ka pete fyèl li nan manje, m ap pete fyèl li nan yon ji. Paske mwen menm, menm jan m pa gen pitit la, papa a pa ka gen pitit tou. M tande sa w di a, men pitit la pa gen pou l wè nan sa. M pa kwè gen rezon pou te pete fyèl pitit la non. Paske pitit la pa gen rapò a sa. Sa manman pitit la fè a, pitit la pa ka peye l. Si w renmen mango a, mango a gou. Fò w renmen pye a paske se pye a k fè mango a. Si w pa renmen pye a epi w renmen mango a, li pa bon. Si w pa renmen pye a epi w renmen mango a, e si pye a mouri, ou p ap jwenn mango ankò. Ou pa konnen akoz ti pitit la la, ou ka benefisye, mete w renmen ti pitit la, apresye ti pitit la, w ap benefisye plis ke sa w benefisye a. Men w pa konnen si l vin konnen se ou k touye pitit la, ou ka mouri tou, ou pa met sa nan tèt ou. Ou ka mouri tou. Fò w panse bagay yo byen, paske pitit la pa gen pou l wè nan sa k fèt la, dakò? An! Pou m pale avè w olye w ta an favè de mwen, e konsa w pale avè m? Aa, e la m wè pa gen zanmi vre. M te gentan wè e bezwen w te bezwen nèg la. Ou sonje yon lè ou te koze avè l, li te di m sa wi. Ou konn sa k pase, mete w deyò lakay mwen. Non, m konnen w p ap kontan, m prale. Mete w deyò la. E pa janm met pye w isi ankò. Non, m p ap vini ankò. Men pa bliye sa m di w la, ou panse se sèl ou k tande l, se sèl ou k konnen, men gon Bondye nan syèl la k ap tande e k wè. Wè si w al di mari m ke m ap fè pitit pase mizè, m ap. Li p ap konnen nan bouch mwen, men gon Bondye nan syèl la k ap wè w, k ap tande w. Epi pa met pye w isi ankò, mete w deyò isi a. Non, m prale wi, m prale. Non, pa gen pwoblèm, manman chòche. Frè pa m, kòman w ye? Oh, sè pa m. Lòt jou m al lakay ou, m pa jwenn ou non. Pa di. Oh, m te byen bezwen w wi. M al lakay ou, m pa jwenn ou, dega m wè lakay ou. Sa k pase? M ap parèt lakay ou a, m te pase nan wout pa dèyè a, men m sot anba benntann nan. Sa m wè fi sa ap fè ti pitit sa pase. Monchè, pitit ou a pa alèz menm. Madanm nan maltrete l anpil. Malgre m fin kanpe nan benntann nan, m wè tout sa l ap fè pitit la. M pa kite l wè m, m retire kò m, apre sa m pase, m al frape. Li kòmanse eksplike m, l ap eksplike m, lè m di l non, l pa sipoze aji a pitit la konsa, paske pitit la pa konn anyen nan sa k ap fèt yo. Li fèmen m, li mete m deyò tankou chen, frape pòt sou mwen. M p ap janm al lakay ou ankò. Sa w di m la a? Pitit pa m nan wi. Pitit ou a. Pitit la pran yon bagay pou l manje, li rape l nan men l, li mande si manman l te kite manje la pou li. Lè w pa la, e ak ti mizè pitit ou ap pase non. Konsèy m ka ba w, fè plis pridans, voye zye sou pitit la plis. Paske lè w pa la, pitit la pase anpil mizè. Li rape manje a nan men ti pitit la, li toke tèt li, li tòde zòrèy li. Li mande si manman l te kite manje la pou li, o mizè l ap pase la, li pa ka fè pitit la, e manman l ki lakoz. Malgre sa, m rantre, lè m pale avèk li, m di l konsa, l ap pale avèk mwen, m di l konsa, ti pitit la pa konn anyen nan sa k ap fèt lan, ti pitit la inosan. Li fè m gwo desepsyon. O l panse te nan favè l m te ye, l panse m te zanmi l, o m pa zanmi l. Antouka, m ap di w sa, ou gon bon ti san pale nan kò w tou wi. Ou gentan al di madanm ou o m t ap koze avè w. Ou landjèz anpil. Fi a fèmen pòt sou mwen, fout mwen deyò. O li konnen m pa t ap janm an favè l, e pou tèt mwen m t ap defann, paske l konnen m bezwen w, ou te gentan vin di l konsa m t ap koze avè w. Sa w di la, pitit pa m nan, m pa kwè madanm mwen ap fè yon bagay konsa. Madanm mwen pa moun pou sa. Paske m pale avè l trè byen. M pa kwè l ap fè yon bagay konsa. Non. Bon m di w, m pa kwè paske mwen menm avè w, m t ap pale avè w la, pou w ka vin di sa, pou w vin kraze fwaye m non. M pa kwè sa. Ayè mwen menm m p ap fè w sa. M p ap kraze fwaye w. M konnen w gen mari. Ou wè m janm pale avè w, m pa janm pale avè w ankò. Pou ki rezon? M konnen w gen yon mari. Men mwen menm, m pa kwè w ka vin kraze fwaye m la a non. Paske si w di m madanm mwen ap fè yon travay konsa, m pa kwè. Non. Sa vle di ou pa kwè m? Non, m pa kwè w. Manti m ap fè sou madanm ou? Ah, ou vle kraze fwaye m? M t ap pale avè w. Ah, men se nan renmen kwè nan fanm sa a, lè n tonbe nan katchouboumbe a n ap di si n te konnen an. Anben nan kiyès pou m kwè cheri? Nan kiyès pou w kwè? Ou pa tande menm Bib la di lòm pa kwè nan lòm? An ou kwè nan li? Bon l di m l ap ba pitit la pwazon, l ap touye paske se manman n ki fè l pa ka fè pitit ou pa kwè m? Enben m pral fè w kwè tande paske ou pa janm kwè nan anyen. Sa vle di manti m ap fè sou li, m pral fè w kwè. Ou pa kwè m ap fè w kwè. Paske m pa la pou m kraze fwaye moun, m pa la pou m met moun nan divizyon. Imajine w byen, kounye a papa vin fache dèske l di l ap tiye m, papa kite l pou sa, enben fi a te rayi m, fi a te prèske manje m. Kounye a la e li menm ki fè m pa ka fè pitit. Li fè m pa ka fè pitit. Anben ti pitit sa w al mete la a, mwen menm m p ap ka kenbe sa pou li. Li ankadre m, se vre l karese m pou m kenbe pitit la pou li, li p ap bon pou mwen. M ap tèlman fè l pase mizè, jiskaske pou l di l pral jwenn granmoun. Paske e pa y granmoun l te ye. Men pitit la pa gen rapò a sa, yon timoun li ye, li pa konn anyen. E vre, pitit la pa gen rapò a sa. E papa te konn ap ban m ti kòb, kounye a papa di di sou lajan li. Mwen menm m pa konn afè pitit. Oh! Sa vle di kounye a w kwè m. Oh! Kounye a w kwè m? Dakò, w pa kwè m, kounye a w kwè m, pa vre? Kounye a ou kwè m? E m pa ba w tande tout mesaj yo, kote l di l ap ba l pwazon an, m pa, ou pa wè l. Konsèy m te ka ba w, m p ap fè sa pou ou non, paske w pa kwè m. M fè l paske ti pitit la inosan. Lè w di w sòti, toujou fè yon koudèy pou wè. Paske l ap pete fyèl li anndan. Non, pa byen mande m padon, lè m t ap di w la, e landjèz. Non, poko ale, m bezwen pou m pale avè w. Kèt. Bon m fon tounen lakay la. Paske madanm nan konnen m al travay e m pa pral travay. Paske jan m wè a la, sa sèvant lan di an se vre. Se pa manti m tande vwa l. M ap tounen lakay la. Si m pa tounen lakay la, m p ap konprann sa k ap fèt. Depi maten, tout moun vin rive menm vesèl pa lave. E menm swap li pa pase, pa pase pa li pa fè anyen. Televizyon sa papa w k achte l oubyen manman w k achte l ba ou? Depi maten w leve la pou w pa lave vesèl ou pa fè anyen. Gade kale grenn je tifi a nan je m. M pa di w pa manyen anyen isi a, ki dwa w gen dwa louvè televizyon? Ou bat kò w twòp. Ou konn sa k pase? Ou pap fè sa ankò. M pral fè w bagay. Li pap janm fè sa ankò. M pral pete fyèl li. E m pral fè je m chèch m ap di m pa konn anyen. Menm jan m te pete fyèl manman l lan, konsa m ap pete fyèl li. La e papa w poko ap vin la. M ap fin pete fyèl ou lè fini ap di a pitit vwazin nan pa vle dèyè al lè bagay manje. M pap janm fè sa nan vi m. M pa gen tan m fè epav okipe pitit moun. Men, yon ti ji. Bwè tout. Ou tande? Mèsi, manman. Oh, cheri. E, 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 gade, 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 gade. Pa vin kote m nan. Pa vin kote m nan. Bwè nan sa. Kòman pou m bwè? Bwè ladan l. E, m pa moun ki konn bagay non. W ap bwè ladan l wi. Cheri, ban m di w. Bwè, non, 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 bwè ladan l. Non, m pa bwè ladan l. Poukisa w pa bwè ladan l? M bwè deja, paske m bwè ladan l deja. Non, non, w ap bwè devan m. Li te plen, m bwè ladan l. W ap bwè devan m. Ou konn poukisa w ap bwè devan m? M pa bwè. M te la, m t ap gade w. M t ap gade w. Kounye a la, sa yo te di a, se vre. Ou konnen m t al travay. Kounye a la, ou t ap pete fyèl pitit la pou mwen. Ou konn sa k pase? E s on manman chòche w ye. Ay, si w wè m gen pitit mwen, m p ap dakò pou w pete fyèl li. M tande tout sòt. Non, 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 non. Mete w deyò. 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 Mete w deyò, m di w. Mete w deyò. Mete w deyò. Epi bon, pa kite m pran anyen, fò m pran rad. Ou pa gen anyen w ap pran. M pa gen anyen m ap ba w. Mete w deyò. Mete w deyò. Ah, ou mete m deyò poutèt pitit ou? E pa poutèt pitit non mwen non. M t ap gade w. Mete w deyò. Kounye a ji a, ou pran ji a, ou mete pwazon ladan l pou w pete fyèl pitit la. Mete w deyò. M pa bezwen konn anyen. Papa m ka ba mwen yon lòt fi. Ki t ap fè m pase mizè a, mèsi Bondye l ale. Mete w. An ou vin pou pete fyèl pitit mwen an la? An, sa Jezila te di m nan se vre, e pa t manti. Anben pitit mwen, ou p ap mouri. Kòman nou ye la? O, Jezi! M te di m p ap vin isi a, m oblije antre ankò wi. Monchè, se e jwenn m jwenn sè a li menm, li mete pwazon nan ji a la, li bay ti pitit la pou l bwè wi. Sa w di m la? An, se Bondye k fè w te vin la ou wè l te mete w deyò a wi. A pa tout ap di m landjèz mwen ye. Non m pa gen padon, al mande Bondye padon. M mande w padon. Paske w te trete m landjèz, m pa t di w sa. M mande w padon. Mwen menm mwen wè sa l ap fè pitit la la w di m non. Sa w fè manman chòche a? Mete l deyò! Mete l deyò! Ou pa t ka fè yon egzanp sou li? Oh oh! Mete l deyò! M t ap fè yon wok sal sou li wi. Men ou konnen isit moun pa ka bat fanm. Men m mete l deyò. A pa pran w te pran m ou te tire m jete. Ou pa t vle m pa t bon moun. Aprè w jwenn a bon moun nan kounye a. Monchè, bon jèn jan pa janm jwenn bon fanm cheri. Bon kounye a la nou ka distrè nou wi. Non, distrè a pa fasil kounye a. Aprè mizè m pase yo, desepsyon yo, fòm, non, fòm, non, pa gen pwoblèm pou sa non, men fòm, fòm jwenn rekonpans desepsyon m yo. Non, non, pa gen pwoblèm cheri, m ap peye w sa. Ou ka byen bon m ti pitit. Ou pa revoke ranplase. Antouka pitit mwen, m la pou ou tande cheri. M ap pran swen w, m ap ba w manje, m p ap fè w pase mizè. Tande cheri. Dakò cheri. Mesye, sa p ap janm rive m ankò pran nenpòt fanm, mwen non. M te pale w, ou pa t tande. Cheri, m gen pou m al travay, e m ap vini. Nan men pa gen pwoblèm non, m ap tou ret la, m fè bagay pou pitit la, gen bagay nan kay la? Gen bagay nan frijidè a, ou mèt degaje w. Nan men oke, pa gen pwoblèm. Manman w ap fè yon bagay pou ou tande pitit mwen.